gen la, brother? Sa mafya gen la? Nèg yo ap bat bèt yo la, eh. Yo, m tèlman bouke la, man. M santi m fatige la, man. M tèlman frape bèt mwen, papa. Yo. Mwen menm jan w frape a la, eh. Ebyen, sa k gen atis, nou pral teste sèvo w, brother. Ebyen, kisa k gen, sa w etidye la menm, patnè? Ebyen, m pral boule w la, e ou menm atis ou menm? Oh! Ebyen, n ap lanse nan kapital yo la, brother. Joe, m ap tann ou, atis. Ou fèk pale, w t ap pale a la, e pa cho cho. Vin met chaje. Ban m ti bagay non. M ap tann ou, brother. Ban m kapital Aljeri, Aljeri, ban m kapital Aljeri. Wè, wè, ou pouse kò twòp. Kyèt, Aljeri, Aljeri. M te konn sa tou. Men sa m te woule li menm. Kyèt, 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 kyèt. Dieu fòkè men. Toujou ap Ok, e ou menm? M bliye, ah, m aprè m t ap etidye bagay la. Tunizi li menm. Ban m kapital li non, brother. Tunizi, Tunizi, Tunizi. M ap ba ou, mwen m konnen e mèt nan bagay sa yo. M ap pran, m ap pran. Tuni, Tuni, Tuni. Tuni, w ap woule, w ap woule. E ou menm, e ou menm menm? Tuni. Ou pa gen kesyon menm? Ou pa gen kesyon menm? Non, se fò twòp menm. Nan Amerik la. Nan Amerik la. Amerik. Ban m ki peyi ki gen pi gwo sipèfisi. Ann lage la. Ann lage la. E pa bèt ou gen sou. Nan Amerik lan, ki peyi ki genyen pi gwo sipèfisi? Pi gwo sipèfisi. E bèt ou genyen? Ann gad la. Poze w, poze w. Bèt sa, non. Bèt sa m te woule l. M ka di tou? Ok. Kanada. Non, baz. Wè sa, sa e konfime. Non, non. Wè sa, sa e konfime. Ah bon? Ban m ba w aksè gad men liv lan, monchè. Mesye, m gon kesyon fèk tonbe la. Vin avè l, vin avè l. Nou bagay, bagay move. M ap wè, n ap pouse m konn twòp, m ap wè kiyès k ap tann. N ap tann li. Ou pa konnen ki bagay ki nouvo la, mwen pou m pa konnen. Qui a écrit Le Prince? Wè. M tann ou, wè, m mete nou nan reflechi, m pouse kò n twòp. Wè. Sa pa nan liv non, boy. Sa pa nan liv. M mèt di nou li? Tout m brase mantal mwen la, m pa nan anyen non. Èske m mèt di nou li? Lage l non. Nèg sa rele Nicolas Machiavel. Yon liv. Kòman, kòman? Li mechan, Nicolas Machiavel. Bagay serye baz. M ba nou bagay ki lou, bagay mechan. Bon, respè, brother. Ah. Se ou, wè, misye, Joe, li resi woule yon bon bèt la, papa. Oh! Ah, monchè. Antouka, brother, mwen menm, m ap kontinye, ann ale, ann ale. Nan ti kapital yo, m ap gen Ejip, sa e peyi ki an Afrik. Oh, bèl kolòn mwen. Mesye, wè, mesye, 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 mesye. Mesye, talè, mesye, mesye, talè, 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 mesye. Bros, ou konnen m? Ah, monchè, wi. Yo, ou konnen m, patnè m? Ou konnen m, pa vre? Ou konnen m pral nan konkou, mesye. Oh. M ap etidye, mesye. Silvouplè, mesye, pa vin deranje m la, mesye. Tanpri. Silvouplè, E pa deranje, monchè, e pa patnè nou ye. Vrèman? Vini, n ap fon ti pale, monchè. Ann eseye, n ap eseye tande nèg. Depi konbyen fwa ou pral nan egzamen leta sa? Wè, kounya la, w ap swiv, pa vre? Ah, kòman, mwen pa swiv, non. Ok, mesye. M gen 3 zan. Ou pa ka vin anmède nou la tou, non. Pa vin la pou frase nèg la, men. Sa yon chans li ye, men. 3 zan? 3 zan m gen m prale a. Sa ki gen nan sa, mesye? Mesye, mesye, nou pa ka dekouraje nèg la. Mesye ap gade m, yo fè m wont, men. Bon, m di w bagay, wè 3 zan sa nou fè nan aprann nan, m pa kache di w, m gentan gen 2 metye nan men m nan. M gen plonbri, m gen karelaj. Pandan n lekòl. Pandan m lekòl. Bon, m di w bagay. Pandan 3 zan sa, kisa w fè? Yo, vin chita pito, mesye, vin chita. Vin chita pito. Yo, Papa, si ou te zanmi m vre patnè m, ou te renmen m vre atis. Ou panse ou t ap di m yon pawòl konsa menm? Menm pou blag. Vin detounen. Pandan 3 zan sa w ap fè, w ap etidye pou w ap fè konkou pou al nan inivèsite a, gen anpil bagay ou te ka fè avè l menm. Ki bagay konsa? Valè lekòl pwofesyonèl ki gen men nèg la te ka chache yon metye l aprann menm. Imajine w 3 zan, ou pa janm bon, e w la w ap etidye toujou pou ale toujou. Men m pa vle tou pou inyore kòmsi la, kòmsi moun pa dwe al nan inivèsite. Inivèsite, sa pa ladan. Jiskaprezan m pa rive. Imajine w, imajine w, Jiskaprezan m pa rive. Imajine w, m fèk fin lekòl menm. Vin gate sa moun nan vle di, di moun pa dwe al nan inivèsite. 3 zan, pa 3 jou menm. Nèg la pral 3 zan menm, pandan 3 zan l ale, li pa janm bon, e la l ap ensiste toujou menm. Pandan se te pandan 3 zan sa menm, imajine w a depo moun dò plis menm. Imajine w menm, jodi la moun ki ta leve a, papa dam ki te bay pou m fè vini, vini al fè yon 1000 goud, vini al fè yon 400 dola, l bon menm. Men chak jou w ap etidye pou ale, e w pa janm bon. M pa di w dekouraje nan lavi a. M pa di w dekouraje, frè. M pa di w dekouraje. Men, pandan w ap frape, w ap frape pou al nan konkou yo, men nou ka nan. Pandan se tan nou t ap pouse misye a, li di non bèl ide. Bèl ide menm. Mwen konsa, mwen menm ki fèk fin lekòl la la. Ane a, m ap annik final kòm egzamen pou konkou an prèske rive. Moun sa ap gade m, yo. E pa gade m, e pa gade m. Yo, mwen reyalize m vin an tò. Mwen reyalize m an tò, mwen se sa atis. Vrèman vre atis, sa nou di a e verite menm. Wi, tankou wè mwen, m fèk fin lekòl la. M pral pwopoze, m pral pwopoze nan konkou. Pou m antre nan fakilte a, men ban m di w, aktyèlman la, mwen wè ide w vini an. Pandan 3 zan, li pa janm bon. Antouka, yo, anpil respè, men. Yo, anpil respè, papa. Yon ti kòb misye pral fè la, misye akonpanye nou pou n al fè yon ti kòb avè l. Yo. Ok, mèsi. Yo, sa panse men? Se kòman nèg yo vin avè yon bèl ide la? Yo, mwen renmen ide a, men. Pandan m t ap pede pa etidye la, men nèg yo vin avè yon bèl ide la, papa. Imajine w men, 3 zan e pa 3 jou non men. Yo men, nan 3 zan sa men, gen karelaj men, gen plonbri, gen elektrisite batiman men. Gen tout bagay ou te ka pran kou anglè men, tout bagay ki te ka brase la, gen infografi, gen enfòmatik men. E menm jan, e menm jan, lè w al aprann bagay sa, si w te konn mande manman w a papa w, ou pa p mande ankò men, ou pa p mande kòb ou t pral vin sèvi. M konprann sa w di a papa. Mesye, nèg yo vin a ide a la mesye, but m renmen ide a anpil men. Malgre m t ap repouse nèg yo men. Tankou jodi a vre, nou t ap repouse. Plen ti bagay men nan lekòl pwofesyonèl atis, nou te ka aprann. Imajine w men, ou pral nan konkou leta atis. Ou pral konpoze men sou 9000 timoun brother ap pran 160. Bagay sa grav la. Yo, bagay la pa fasil. E vrèman vre atis. Fò kraze bèt ou anpil wi. Alèz men. Imajine w vrèman vre atis, m fè 3 zan atis m ap frape. Pandan mwen nan inivèsite a brother. M poko klè pou sou bagay sa la menm. Yo. 9000 timoun men. Pandan mwen deyò a brother. Pandan 3 zan sa vrèman, tankou jan nèg yo di mwen menm. Si m te gentan pran yon ti teknik Windows menm, yon ti karelaj brother. Gen kèk bagay patnè m. Ou pa t ap mande paran yo, ou t ap achte yo pou tèt ou ak pwòp M t ap ede manman m nan yon sans kanmenm brother. Imajine menm pafen pou met sou men pou santi bon. Granmoun yo, yo ap anmède men. M renmen ide nèg yo ba la anpil. Yo, mesye, antouka mesye, kòm m fè eksperyans lan deja mesye, piga n dekouraje mesye. Toujou pran ti kou pwofesyonèl mesye, what. Menm jan m pral fè a tou, paske mwen menm, m pa t janm gen limyè ak bagay sa. Yo, alèz. Fò nou chache mesye. Yo, oh, alèz monchè. Yo, fò etidye papa. Yo, Joe, men, ann ale, ann ale.